Yon asanble jeneral k ap fèt, paske estati travay nou pa ba nou dwa pou n fè asanble jeneral, paske se le sekretè jeneral ki kapab konvoke yon asanble jeneral. Nou menm, jodi a, sa n ap fè la maten an la, nou reyini de plen dwa, an grand majorite, swit a dè vyolasyon grav ke ekip komite prezidan sendika Jackson Jean François a fè nan sendika a ke ki mete sendika a la deriv. Pami sè vyolasyon ke prezidan sendika sa a fè, li vyole nan estati travay nou atik 9 ki di ke l'Assemblée générale se réunit de plein droit chaque 3 mois à son siège social sur convocation du secrétaire général pour entendre le rapport du comité directeur sur toutes les activités du syndicat. Sa pa janm fèt. E li vyole ankò atik 19 nan règleman travay nou, nan alineya F, atik 19 nan alineya F, ki di ke les valeurs perçues, quelle que soit leur provenance, doivent être déposées en banque par le président, le secrétaire général et le trésorier au nom du syndicat. Ils donnent conjointement leur signature sans lesquelles aucune valeur ne pourra être tirée. Sa pa janm fèt nan sendika a depi ke Jackson Jean François prezidan sendika. Li vyole ankò pou nou atik 38. Atik 38 ki di ke eleksyon dwe fèt chak 2 zan e dan la premyè semèn di mwa davril. Se di ke eleksyon an dat li gentan pase, li pase deja. Li vyole pou nou ankò atik 63 nan alineya 4 ki di ke pou nou pa di pou vòl jistifye, paske nou gon dosye ki an kou devan lajistis, ke misye pou nou kòm ouvriye ki viktim de ak ke misye fè a, ke nan preparasyon de travay nou, ke misye kòm sitwayen ki prezidan sendika ki gen sispisyon de vòl sou li. Misye gen sispisyon de vòl pa rapò a 14 milyon de goud plis 3 milyon de goud ke le pò Lafito dedomaje nou, ke li menm li prefere kenbe kòb la nan pòch li, li prefere antre nan batay avè nou olye ke li dedomaje nou. Nan sans sa a, nou menm ouvriye dè travayè dè ajans maritim, nou fòme yon petisyon. Nou fòme yon petisyon atravè lansanm dè travayè pou ke pou nou mete yon fen avèk rejim sa a, yon rejim de koripsyon ki pèmèt ke nou menm travayè nou kapab pèdi espas de travay nou. Kòm sa deja fèt deja. Prezidan sendika a ki se mesye Jackson Jean François fè revoke nou nan pò Lafito. Li mete yon kontrent vare. Chak pò yo li mete yon kontrent pou de rezon ke nou menm ouvriye sendike nou pa ka konprann. Pou tout rezon sa yo, pou tout vyolasyon sa yo, lansanm dè travayè dè ajans maritim se regroupe de plen dwa pa la majorite absoli pou mètre fen a se komite koronpi atravè yn petisyon pou fè swivi selon lè nòm etabli pa notre charte fondamentale. Pou fè swivi, pami nan lis komite de tranzisyon an, nou pral site de non la ke ki pral kanpe, ki pral fè pati de komite de tranzisyon pou ki al ranplase komite sa ki antren de vyole sè 4 atik ke nou avon de pale. Pa kont, nou pral site lis komite de pwovizwa de tranzisyon ki pral fè swivi a pou ki pral prepare eleksyon dan lè jou ki vyèn. Nou gen Pierre Jean Robert. M ta mande pou l kanpe silvouplè si l la. N ap aplodi Pierre Jean Robert kòm le nouvo prezidan tranzisyon ki pral mennen lit travay la nan nivo ke nou tout ouvriye ajans maritim nou swete a. Nou gen Louis Daniel, sekretè jeneral. Ok, kanmenm. Nou gen Valère Junior. Valère Junior. Nou gen Mola Fabrice. Nou gen Antoine Eric. Nou gen Charles Jean Kessy. Nou gen Deveye Jesibon. Nou gen Daniel Merilus. Nou gen Dozil Olivier. Nou gen Thomas Jean Henri Paul. Nou gen Vincent Edva. Nou gen Léonard Kwako. Se 3 non ki rete yo. Li pral depann de asanble a. Se nou menm ki pral fè chwa de rès 3 non sa pou fin konplete lis de 15 manm komite a ki pral pran la relèv avèk nan pa rapò a komite SAK la pou ke pou nou fè swivi jan w wè m sot pale ansanm avè nou. Piske w ap mande sa k pa rive w de dwa, ke antreprenè k ap fonksyone avè w la kapab diskontinye kontra w. Paske ou pa nan dwa w, ou pa nan limit ou. Se nan sans sa a ki fè ke nou di ke se Jackson Jean François ki mete nou deyò anwo a. Li mete nou deyò anwo a pa rapò a sa l ap mande, sa l pa gen dwa. L ap mande sa kòd di travay la pa ba l otorizasyon e l ap mande sa stati travay nou pa ba li kòm otorizasyon. Pa kont, antreprenè a, an palan de Bidjo, mete fen a kontra nou. Se sa fè nou di ke se prezidan sendika a ki revoke nou. E li fin revoke nou. Li fin revoke nou. Li fè mèt André Michel. Li chwazi mèt André Michel avèk mèt Gérald Gay kòm avoka pou ki al diskite devan Paul Lafiteau pou debloke lajan an pou nou. Ok, lajan debloke depi 27 desanm 2019. Ke li mete, li fè nou konprann ke Pò Lafito poko dedomaje nou. Ke yo ba nou preyavi le 8 janvye, yo ba nou preyavi, ke sou pretèks ke n ap tann kòb dedomajman nou, e l fè nou konnen Pò Lafito poko dedomaje nou, li gen pou n al nan jistis, pou l al devan tribinal avèk Pò Lafito pou kòb dedomajman an. Enfòmasyon ke nou jwenn fè konprann ke Pò Lafito pa dwe nou goud. Pò Lafito peye nou. Piske Pò Lafito peye nou, nou chache enfòmasyon, paske tout kontra w ap diskontinye avèk yon konpayi, li gen pou l remèt tout dokiman sa yo devan le ministè afè sosyal pou ke li pa annafè avèk ekip sa ankò. Nou menm atravè rechèch ke nou fè, nou jwenn dokiman, nou jwenn dokiman ki moutre ke Pò Lafito pa dwe STAM yon goud. Men dokiman an ki di ke Pò Lafito pa dwe STAM yon goud. Fotokopi chèk la. Konprann? E m ap fè yon lekti pou nou. Epi nou menm nou poko touche. Chers confrères, je vous prie de trouver sous ce pli deux chèques pour le paiement des prestations légales des employés de STAM mettant fin au conflit opposant la STAM et le port Lafiteau. 1. Nimewo chèk yo se 337 000, non, 378 702. Nimewo chèk la, 378 702, émis à l'ordre de Jean-Jackson François, tiré de la Capital Bank, d'un montant 3 332 984,88. Nimewo 2. Dezyèm chèk la se 378 737. Émis toujours à l'ordre de Jackson Jean-François, tiré de la Capital Bank, d'un montant 14 321 292,17. Enben se kòb sa a misye kenbe nan men l, kòb revokasyon nou, misye pa peye nou dedomajman nou, e misye bezwen n al goumen avèk Pò Lafito sou pretèks Pò Lafito poko dedomaje nou. E nou, misye konnen gen moun anfas li, pa gen enbesil la a. Konprann? Pa rapò a ankèt ke nou mennen, nou jwenn dokiman sa yo ki kapab fè nou kanpe anfas misye. N al devan tribinal dè refere avè misye deja. N al devan tribinal dè refere. Menm avoka sa ki te rele Mèt André Michel, ki t ap defann dosye sa a devan pò Lafito, enben se menm avoka sa a ki vin kanpe devan tribinal dè refere ki di ke nou pa de kalite, nou pa de dwa pou n bloke kont prezidan sendika a, paske prezidan sendika a, kont pèsonèl li pa gen rapò avè l. M di atosyon chè mèt, pa bliye ke sè de chèk émis à l'ordre de Jackson Jean François, tirés de la Capital Bank, pou kiyès yo te ye? Se pou lèzanplwaye du STAM. Paske se e li menm, paske nèg yo, nèg yo, nèg yo konfonn sa yo rele l'ensemble des prestations légales. Se pwoblèm sa a ki koz prezidan sendika ansanm avèk 2 avoka mafya sa yo ki se mèt André Michel, Calde, Calde, Kal defann, sou pretèks ki di ke kal defann nou devan Pò Lafito, lè l fin defann nou devan Pò Lafito, atravè kabinè Camille Leblanc, yo remèt misye sè 2 chèk li. Jounen jodi a la, misye fè, misye devan tribinal dè refere avè nou, misye fè nou konnen ke nou pa de dwa, nou pa de kalite pou nou bloke chèk, pou nou bloke kont prezidan an. Men misye bliye ke ki 2 chèk sa yo ki te bay yo, se te 2 chèk ki te dwe, ki te revyen nou de dwa, se kòb travay nou. E dezyèmman, misye fè yon, misye fè yon vyolasyon grav. 2 non sa yo wè k la yo, ki se mèt André Michel, ki se mèt Gérald Gay, se pa non sa yo ki te dwe la. E sa k fè m di w, misye fè yon vyolasyon de latik 19 nan alineya F, ki di ke se sekretè jeneral sa a, avèk trezorye a, 2 non sa yo ki ta dwe anba. Se di ke misye pa de, misye antre an vyolasyon de nòt stati. Pou tout rezon sa yo, jounen jodi a la nou reyini la pou nou mete fen. Kòm dat misye deja fini, men nou pa pral nan eleksyon avèk yon vòlè. Nou pa pral nan eleksyon ak Jackson Jean François. E n ap fè tout sa nou konnen au regard de la loi. Konprann? Pou n pa al nan eleksyon ak Jackson Jean François. E nou pa pral, nou pap dakò sa. Pou lajan nou nan men l, e l konnen lajan nan men l. Li gon ekip nèg ki kanpe an bouwo, kòm m rele kòm de asosyasyon malfetè ki nan sendika. Ou gen Serge Adelis, ou gen Bastien Dacius, ou gen Bastien Dacius, ou gen Dievel Jean Pierre ki pa janm kwè. Men malgre ou pale avè yo, yo pa janm kwè. Se di ke m konstitye yo kòm de asosyasyon malfetè ki erije yo an bouwo pou yo vòlè kòb nou ke nou menm nou pap dakò. Sa pap pase! Sa pap pase! E nou genyen yon sèten de 82 travayè ki afekte dirèkteman o pò Lafito, ki se Sibòd, ki se Zim. Men genyen ankò lòt travayè ki travay dè batiman konvansyonèl ke yo rele batiman sik, batiman diri, men moun sa yo se djòb okazyonèl ke yo ba yo, yo pa afekte dirèkteman o pò Lafito. Se pa konsekan misye an afè avè nou, nou menm, Sibòd, Zim, dirèkteman, otan ke misye pa peye kòb sa, m ba l garanti, li p ap ka alèz, e mwen menm Bellevue Gérard, m p ap ka kite alèz, paske m p ap santi m alèz mwen menm.